Mesdames, Messieurs, bonjour et bonsoir. Bienvenue à cette nouvelle émission Jezi Fè l, yon espas de temwanyaj kote pou vin di sa Jezi Kris reyalize nan lavi w. Deja se sèvitè w, Pastè Jean Feder Maison, yon esklav de Jezi Kri nan dènye tan pou akonpanye tout moun ki dakò pou fè bon levanjil paske se yon sèl randevou li rele syèl. Jodi a se avèk anpil chalè, anpil anvouman pou n resevwa sou plato sa yon sèvitè, se pa mwen ki pral prezante l paske temwanyaj li tèlman waw, temwanyaj li gran, donk ou pral viv anpil bagay, men se pa mwen ki mèt temwanyaj lan, men m la sèlman pou m fasilite l vini pou prezante w li. Donk deja nou bay Bondye glwa e mèsi pou chak moun ki pral gen pou swiv temwanyaj sa. Mwen kontan pou m retounen lakay ou ankò avèk yon si gran temwanyaj don sèvitè de Dye. Se li menm ki pral jwenn chans pou pataje temwanyaj sa ansanm avèk ou. Kòman w ye frè Aimé? Apot mwen, mwen trè byen avèk Jezi. Aprè midi a m santi m trè kontan dèske Jezi Kri pèmèt pou m vin pale de li. M santi m pa ka pa pale de Jezi Kri. An tou premye lye mwen salye le gran konsèy diven, le Pè, le Fis, le Sentespri, paske mwen konnen, mwen kwè e m santi yo prezan nan mitan nou la. E sa k fè m vini pou m fè djòlè pou Jezi Kri, non sèlman se pa djòlè pou m pwouve reyalite sa Jezi fè pou mwen, paske Bib la di si m pa pale, Jezi ap fè wòch yo pale. Se pou rezon sa a, aswè a m trè kontan dèske mwen la ansanm avè w apot la. Se kiyès frè Aimé ye menm? Mwen se yon selibatè. Kòman w rele, se bay non pou w prezante w. Non pa m se frè Aimé Lexilus. Mwen se yon selibatè. Yon selibatè vle di ke moun ki poko gen pèsòn sou wout. M pa gen pèsòn sou wout mwen papi. Se byen. Wi. Ahen, ou mèt kontinye. Wi, mwen se yon selibatè. M bay Jezikri aksyon de gras dèske li ban m gras ak privilèj pou m kenbe kò m pwòp tou nan sentete malgre sa mond lan ap ofri. Yes. Se ki kote frè Aimé sòti? Paske chak moun nan yon peyi gen yon zòn ke l sòti. Ki kote w sòti? Mwen sòti Kòniyon Granbwa. Ok. Mwen soti Kòniyon Granbwa, mwen fèt Boben. Boben. Donk ki rezon jodi a k fè w vin sou plato sa la? Rezon k fè m vin sou plato sa, se paske Jezikri, li se yon pèsòn ke nou pa ka konpare ak pèsòn. Menm si anpil defwa gen moun ki vle fè wè Jezikri pa reyèl, men atravè sa Jezi fè, li pwouve ke sa li a se sa l ap toujou ye. Paske nan Som chapit 19, pawòl la ap di nou yon jou li esplike de kòman yon lòt jou ye, li fè wè solèy la fè wè grandè Jezikri, e mwen menm m santi grandè Jezikri li manifeste nan lavi m. E sa k fè aswè a ou maten an kèlkeswa lè oditè ap tande mwen, m vle vin fè l konnen Jezikri reyèl e gen bagay se sèl Jezi k ka fè l. Aswè a m santi m trè kontan pou m pale de Jezikri. A la glwa de Dye. Kisa l fè? Jezikri, li, m pa t konn li, Jezikri fè m konn li. M pa t konn li, Jezikri fè m konn li. Mwen. Non, tann, tann mwen. Paske depi nou fèt, bon, malgre m pa pral rantre dan la spiritualité twòp, men m kwè dan la spiritualité. Èske yon moun ka konn li san l pa t al lekòl? Wi, l kapab konn li san l pa t al lekòl. Men kòman sa fè fèt? Rezon k fè l kapab konn li san l pa t al lekòl, premye grenn moun ki te konn li a, pou yon moun ta di m Jezi pa ka fè yon moun konn li san l pa t al lekòl, fò l ta di m ki moun ki te pwofesè premye grenn moun ki te konn li a, ki te yon pwofesè sou latè. Kontinye, kontinye. Mwen menm, M pa vin la pou m ankouraje moun pou yo pa al lekòl, men m vini pou m kapab di sa Jezi ka fè lè w kwè nan li. Mwen te, manman m lè l te fè m, Manman m se yon moun ki konn sèvi dyab anpil, ki te gade kabrit. Li te gen kabrit pou l te vann, li te konn antre kòb osi pou l te kapab mete m lekòl. Li te gen mwayen. Li te gen mwayen nan men l pou l mete m lekòl. Men, se lakay bòkò l te konn toujou ap gate kòb li. Li konn gen kòb la vann bèt la, l mete kòb la anndan kay la. Epi se sèlman pou l bay dyab manje, men l pa t janm voye m lekòl. Pandan l pa t voye m lekòl la, se pa sèl mwen l gen kòm pitit. Li gen nou 7 pitit. Mwen menm mwen se sizyèm pitit la. Li genyen 2 fi epi li genyen 5 gason. Ou pral wè li te voye yon sèl twazyèm gason an lekòl. Epi nan 7 pitit, yon sèl l al voye lekòl. Yon sèl li voye lekòl, li sèlman rive l nan sizyèm ane. Apre sa, li te kanpe l. E mwen menm mwen t ap viv, m te soufri anpil nan vi m. M te soufri anpil, e si m la jodi a, m pa t dwe viv. E si pa t gen Bondye, m pa t dwe viv. E sa k fè, aswè a m santi m kontan anpil pou m leve non Jezikri trè wo pou sa l fè nan lavi m. E anpil dèfwa, e ou konn soti nan yon fanmi, menm fanmi an ki fè w la, se menm li menm ankò ki kreye yon mwayen pou w pa t reyisi nan vi w san l pa t konnen. Paske mwen menm jodi a, e m ka di si m ka chita la m ap pale ansanm avè w, apot mwen, se paske Jezi fè l. Gade non, ou konn sa k twouble m? Se paske langaj ou pa ban moun ki pa t al lekòl ditou. Bon. Kòmsi sa m pa ta kèt. Fè m klè. Glwa a Dye, glwa a Dye. Bon, e pawòl la di nou nan 1 Jan chapitre 2 vèsè 27, onction enseigne toutes choses. Egal Lespri de Dye ki abite nan nou, li gen kapasite pou l ansenye nou tout bagay lòm pa t vle ansenye nou, tout bagay lòm pa t vle fè nan nou, Lespri de Dye gen kapasite pou l fè l. E jodi a mwen menm, mwen la kòm prèv ke Jezikri gen bagay li fè, se sèl li ki ka fè l. E se sa k fè aswè a m trè kontan dèske ou ban m opòtinite sa a pou m nan Jezikri fè l. E mwen menm m ap di nou sa, Jezikri fè l pou mwen. Kèlkeswa kote w ap tande m, mwen vrèman kontan paske m konnen gen anpil moun k ap tande m e sa m ap di la gen moun k ap tande m ki konnen se vre. Moun ki te konn viv avè m, m sonje anvan m te konvèti, bon m ba w yon ti istwa de vi m. M ap raple m lè m t ap grandi, epi se tè m te konn pike andeyò, m te konn ap fè jaden avèk papa m. Apre sa, lè m vini, apre sa se sèlman vire nan lari a fè vakabon. Apre yon peryòd de tan, m te konn vin ap mache nan nwit san prèl te menm leve al pote manman m plent pou mwen. Men Lesenyè pa t janm kite yo ka fè m anyen, ni se pa t anyen m te gen sou mwen. Epi, pandan m te rive nan yon peryòd de tan, apati 2008, Lesenyè, bon, Lesenyè te pase nan kè manman m, jis pou l, pou m te kapab genyen yon pren pou m te pale de sa Jezi fè pou mwen an. Li te voye m lekòl, pandan l voye m lekòl la, m te fè 8 mwa. Nan 8 mwa nan lekòl sa l te voye m nan, m te rankontre avèk yon pwofesè, pwofesè a te konn pike tè, li te konn plante pwa. Lè l gen tè pou l pike, se mwen l fè al pike tè a pou li. Kot lekòl la? Lekòl la, e bon, li chèche jouk pa gen lekòl. Gen pafwa m sonje, m sonje konn gen klas li konn fè m al pike tè pou li. Kite klas la. Kite klas la, m al pike tè pou li. Epi, m pa konn anyen, li chanje m klas la. M pa t ka ekri non m ditou. Malgre ou fè 8 mwa, men se pa 8 mwa chita nan klas. M te konn al nan klas, men pa t gen anyen m te aprann vrèman. Ok. Pa t gen anyen m te aprann vrèman, paske m pa t ka ekri non m. M pa t ka wè anyen ditou. Epi, apre yon peryòd de tan, 2008 pou rive 2009, 2010, 2010, m te arive jwenn yon frè ki t ap moute Sendomeng, epi m te tou lese lekòl la, paske m te gentan vin gran, timoun yo tou te konn ap fawouche m lè m nan klas la, pa rapò avèk nivo klas mwen te ladan l nan, epi mwen te pran Sendomeng pou mwen. m te fè ladesant nan yon lye yo rele Balaona avèk yon Ayisyen ki te soti bò lakay mwen. Lè m te rive kote sa a, menm mesye sa a ki te vini ansanm avè m nan, li te vle fè masisi ansanm avè m. Lè m te, li konn ban m manje, wi, li te konn anvan, paske m potko travay, m potko al nan travay, se li ki te gen moun ki te konn ba l travay, epi lè l vini l fè manje, l konn ban m gwo plat manje, apre sa nan sware lè m al kouche, m jwenn men l anndan pantalon m, apot mwen. E lè m jwenn men l anndan pantalon m, mwen retire l, gen pafwa m ka gen bagay, bon m wè m pa t tonbe ladan l, se paske Bondye te gen yon plan pou mwen. Apre sa, nan menm moman mwen te Balaona, nan peyi Sendomeng nan, epi m te gen yon grann sè m nan kapital la, lè m wè mesye a te vle lage m nan masisi, gen yon lòt masisi ankò ki te nan menm zòn nan, epi se bagay, se bagay ki, e m ap di nou sa sensèman, gen moun, gen bagay yo tonbe ladan l, se pa yo ki te vle, men se parapò pozisyon yo twouve yo a. E paske mesye sa ki te vin avè m nan, chanm kay la se pou li li ye. M pa site non l pou yon rezon. Non, pa site. M pap site non l. E chanm kay la se pou li li te ye. M konn kouche yon kote, apre sa l kouche sou kabann li. Lè m leve. Malgre l ap swiv L ap swiv mwen la, l konnen m ap pale avè l. Men pa site. E tout mesye ki Balaona yo, depi w ap tande emisyon sa, m salye w a la glwa de Dye. E gen anpil mesye k ap tande m la, e payen yo, e m konnen misye, li te manyen nou. E sa k fè m ap di nou mwen menm, li te vle manyen m, men Jezi te sove m. Amèn. Epi, lè m wè mesye a vle lage m nan masisi, epi mwen arive kontakte yon gran sè m mwen genyen nan kapital la. Epi gran sè a te fè m moute vin jwenn li. Pandan m te moute vin jwenn sè m nan, e mwen te tonbe nan yon pakèt vi e ki te gaye. Paske aprè m te wè paran m pa t fè anyen pou mwen malgre yo te gen nan men yo, sitou manman m. E an tou premye lye fò m di nou manman m mouri, dyab la manje l, li manje l san malad. Tann mwen, malgre manman w te konn bay dyab la manje? Li manje l san malad. San malad. E pandan m isit la, aprè sè m nan fin rele m, mwen te nan yon travay, m t ap travay, epi m te arive al lwe kay pa m. Pandan m al lwe kay pa m, m te vin arive jwenn yon seri de zanmi ki te konn ap envite m soti ale nan pwogram. Pandan nou prale nan pwogram yo, m vin tonbe nan fi, nan pran madanm moun. Nan pran madanm moun nan, yo te fè konplo pou yo te touye m. Tann mwen, malgre ke ou pa t konn li an, men ou s on moun ki te konn lage kò nan vi seksyèl. Anpil, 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 anpil. E anpil, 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 m te konn lage vi m, sa se te vi m li te ye. Nan yon mwa m pa konn, m ka di m konn pase anpil fi. E m te konn bay fi anpil manti. E sa k fè m tou pwofite okazyon an, si ta gen yon fi m te konn bay manti, m tou mande w padon paske se pa mwen ki te konn, ki te vle, men se dyab ki te konn fè m fè w sa m te konn fè w la. Paske m konn, m sonje gen fi m te konn fè kriye anpil, paske yo te konn gen nèg ki konn ap travay ba yo kòb, apre sa m ale m ba yo règ manti, m fè yo konnen m ka pran swen yo, aprè m fin viv avèk yo, apre sa m kite yo. E sa k fè m pwofite okazyon sa a pou m tou mande padon, men pa bliye Jezi fè l, mwen vle vin fè konnen sa Jezi fè pou mwen, m pa t konn li, Jezikri fè m konn li. Pandan m vin isit la, m pa t konn li a, pandan m nan peyi Sendomeng nan, e mwen gen moun, se yo k te konn ekri pou mwen. Se yo k te konn ekri pou mwen, mwen raple m, pandan mwen te, Facebook te vin popilè, epi mwen te kreye yon paj Facebook, men se te yon mesye ki te kreye l pou mwen. Epi mwen te jwenn yon fi sou Facebook la, epi fi a, li te mande m pou l vin jwenn mwen. Men pliske m pa konn li, se mesye a m sèlman ale. Wi, se li menm ou fè li pou ou? Se li menm mwen fè li pou mwen, mwen fè ekri pou mwen. Lè fi a ekri yon bagay voye bon pou mwen. Li menm pou l li l ba ou. Pou l li l, pou l di m men sa fi a di. Epi mwen te arive sèlman la pou m al peye nan Centro Internet la, kantite tan m ap fè a. M konn peye dezèdtan, m konn peye twazèdtan, mesye a konn louvri paj pa l, plizyè paj, l ap pale, mwen menm sèl m ap peye kòb paske m pa konn li. Epi, lè l wè fi a pran randevou pou l te vin jwenn mwen, Epi li menm l al kreye yon lòt paj, li pran fi a sou paj pa l la paske mwen menm mwen pa t konn li. Lè fi a gade l wè mesye a al kreye yon lòt paj epi l site non m, fi a kite ni mwen menm ni mesye a. E sa te make vi m anpil, e pandan m t ap viv konsa, men je Jezikri te toujou sou mwen. E sa k fè m vle fè chak moun k ap soufri, m vle fè chak moun k ap soufri konnen sa. Menm si w ta wè w ap soufri nan vi w, se pou w konnen gen yon jou Jezikri kapab konsole w. E se sèlman m ap envite w lè Jezikri ap pale avè w, obeyi avè l. Paske pandan m te nan fi a, yo te manke touye m pandan m pa t konn li. Pandan m pa t konn li a, men m te lage kò m nan fi, mache bwè e agoch adwat nan peyi a, ti kòb mwen genyen, m ap bwè tafi avè l. M te lage m nan yon pakèt vi ki pa t, m pa t dwe ladan l. Pandan m nan vi sa a, san malad, mwen tande yo rele m, yo di m manman m mouri. Lè m ale, lè m ale nan antèman an, m te rive nan antèman an, e se kòmsi manman m, li te tou vivan. Apre sa, pandan li te, li fin mouri an, epi apre l vini, paske fò m di w, manman m pa t vle m fè levanjil. Si manman m te konnen m t al nan yon sèvis legliz, lè m vini, l ap fèmen pòt la sou mwen. E m sonje mwen gen yon premye grann sè m mwen gen ki isit la, Sendomeng nan, lè l te konn sot isit la al Ayiti, li te gen yon mizik levanjil li konn ap pase nan telefòn li, manman m konn joure l malgre l konn gen anpil tan l pa t konn wè l, paske l konn ap pase mizik levanjil sèlman. E apati de la, apre manman m fin mouri, se lè sa a mwen pral genyen lib daksè pou m asepte Jezikri nan lavi m. Manman m mouri 2012, mwen rankontre avèk Jezikri 2015. Lè m rankontre avèk Jezikri sou wout mwen, mwen konvèti, fò m di nou istwa konvèsyon m se yon bagay m pa ka esplike. Menm lè m di m pa ka esplike l la, se pou jan Jezi al jwenn mwen, al pran m. Pou Jezikri t al pran m, E pa bliye m vle moutre w tout pakou mwen fè anvan Jezi fè m konn li a. Tout sa m ap di la yo, m potko janm konn li, m pa t ka ekri non m, e si yo te ban m yon papye te di yo pral touye m, m t ap pote papye a paske m pa t ka li l, m pa t ka wè anyen ladan l. Epi, aprè manman m fin mouri, mwen arive remoute Sendomeng ankò. Epi lè m fin rive Sendomeng, mwen gen yon fi m t ansanm avè l. Pandan m t ansanm avèk fi a, e fi a te vin arive fè yon rankont avèk yon mesye, pandan l fè rankont avèk mesye a ki sou Facebook, pandan li desann al jwenn li, men mwen menm pliske se bredjenn mwen te konn ap fè, m te konn ap mache pantalon m anba pye m, epi m pa t gen pwoblèm si m avèk fi a depi l ka jere m pou l gen lòt moun tou, m pa t gen pwoblèm ak sa paske m pa t vle ba yo lajan tou. E apre sa, lè fi sa fin soti, m p ap site non fi a, men si l t ap tande m, fò m di w Jezi renmen w, si jiskaprezan w ap viv. E sa k fè l enpòtan pou fè levanjil. E paske m konnen l ap tande m, paske jiskaprezan l vivan. Epi, dam sa te vin arive rele m pandan l Ayiti, li te fè sa k rele sida. Se konsa Jezi ta pral pran m. Pandan li fè sida a, epi mwen menm, lè m tande sa, e m di, kè m sote, m di, èske mwen menm mwen pa gen sida tou? Paske si l sèlman desann menm kote a, l al lopital yo di l gen sida, m santi se mwen ki te dwe gen maladi sa a. Kè w ap sote. Kè m ap sote. Kounye a la mwen fè yon priyè nan kè m, mwen di Bondye, depi m ta al lopital ou fè m wè m pa gen sida, m ap tou ba ou lavi m. Epi m sonje se te yon jou lendi, mwad janvye 2015, dezyèm semèn. Epi pandan m fin fè priyè sa a, epi m ale nan yon ti lopital ki te tou pre a, men kè m ap sote. Apre sa, lè m fin, yo fè analiz la, yo ban m rezilta a, epi yo fè m konnen mwen pa gen sida. Apre yo fè m konnen m pa gen sida, epi lè m ap desann avèk rezilta a nan men m, gon lide k pale nan tèt mwen ki di m konsa, pa konvèti. Apre sa, gon lòt ki pale avè m ki di m, bon, e si w pa konvèti epi kou al mete ak yon fi ankò, epi ou pran sida? Epi m di, bon, m ap konvèti. Epi, m arive m resevwa Jezi nan lavi m. Lè m fin resevwa Jezikri nan lavi m, m achte yon Bib, malgre m pa ka wè anyen ladan l. M achte yon Bib, m achte yon Chant d'espérance, m kenbe l. Malgre w pa ka wè anyen ladan l. M pa ka wè anyen ladan l. M pa ka chante anyen ladan l. Lè moun ap chante, mwen pran, mwen louvri Chant d'espérance la, men se pa anyen m wè, ni nan Bib la, m pa wè anyen. Men m sonje m t ap travay, m t ap travay avèk yon Dominiken. Lè m pral travay chak maten, mwen toujou pote Bib la nan men m. Gen anpil moun ki te konn ap fawouche m dèske m pral travay, yo di m mèt kite Bib la lakay mwen. Men lè m rive nan travay la, m mennen yon vi apa. E mwen mete Bib la kote mwen mete rad mwen. Epi lè m rive nan lè yo bay manje pou nou repoze, mwen arive mwen pran Bib la, mwen louvri l, malgre m pa wè anyen ladan l, epi m priye sou manje a. M potko konn anpil bagay tou pou m te di nan priyè mwen. Epi m louvri Bib la, m mete l bò tèt mwen, epi m konn fè inèdtan m ap dòmi ak Bib la bò tèt mwen nan travay la. Epi lè m rive lè pou m leve pou m al travay, m al travay ankò, epi nan aprèmidi m al lakay mwen ak Bib mwen. Aprèmidi, men m te mennen yon vi, m te toujou ap dòmi legliz la. Legliz, m te toujou ap dòmi, epi m louvri Bib la bò tèt mwen, m pa ka wè anyen ladan l. Jodi a la, si m ka di w ki jou m kòmanse konn li, m pa ka di w li. Men tou senpleman m konnen m konn li, se Jezi k fè l. Apre sa, lè m vin arive wè m kòmanse m li nan kreyòl la, epi. Men ki jou, ki jou ou sonje w kòmanse konn li? M pa sonje jou a. M pa sonje jou a, men m sèlman gade m rete, mwen wè m ap li. E jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, e mwen li, mwen li pi byen toujou, se lè mwen rete nan konsekrasyon. Se lè m rete m konekte m avèk Bondye, la prezans de Dye ranpli m, lè m jwenn yon bagay pou m li l, mwen li l pi byen toujou. Tann mwen, èske w li kreyòl? Mwen li kreyòl a la glwa de Dye. Èske w li fransè? Mwen li fransè a la glwa de Dye. Èske w li espanyòl? Mwen li espanyòl a la glwa de Dye. A la glwa de Dye, mwen li l, se pa mwen k fè l, men se Lespri de Dye k fè l. Sa se Jezikri k fè l pou mwen. M vle fè nou konnen Jezikri li konn fè gwo bagay nan lavi moun. E mwen menm Jezikri opere anpil mirak nan mwen. E m sonje pandan m ap fè levanjil la aprè Jezikri ap fòme m pandan m ap li labib, gen kote m rive m ap pale ak moun yo pa janm konnen si m pa al lekòl. Yo pa janm konnen si m pa al lekòl, e lè m di yo m pa t al lekòl, se 8 mwa m te fè lekòl, yo di m se pa vre. Paske parapò avèk jan m ap pale, yo wè ke langaj mwen pa bay kòm yon moun ki pa t al lekòl. Men m ap di w tout sa lòm pa ka fè, Jezikri kapab fè l. E sa k fè, Jezikri merite pou moun pale de li. E menm si yon moun pa ta ka wè grandè Jezikri, mwen menm mwen wè l nan lavi m. E frè Aimé, tande byen. Ki prèv ou ka bay zanmi frè nou yo, sè nou yo ki ta di ou konn li vre? Bon, prèv m kapab ba yo ke m konn li vre, m ta renmen si w gen nimewo telefòn sou YouTube, m panse yo ka kontakte m pèsonèl si yo vle pou yo di m li yon bagay pou yo, paske m pa ta renmen pou yo di se yon montay mwen vin fè ansanm avè w, apre sa m ta renmen ou menm tou ou ka chwazi nenpòt bagay bon m pou li. Bon, mwen menm mwen deside al chèche yon tèks nan Bib la ba w li kounye a. Pa gen pwoblèm, avèk Jezi. Èske m mèt fè sa? Ou mèt fè sa. Donk n ap pran yon ti pasyans pou nou. E m panse ke nou p ap pran tèlman anpil tan. M ap chèche yon tèks nan Bib la. Chwazi kèlke, Nenpòt tèks. Kèlkeswa tèks. Kèlkeswa tèks. Tèks sa ke m chwazi an, se nan Lik, chapitre 20. Ok, ban m pran yon lòt pito. Bon, bon, ann pran Lik, chapitre 22, vèsè premye a vèsè 3. E rive jiska vèsè 6. Pandan w ap li franse a, m pral chèche kreyòl la sou yon telefòn pou ou. Gloire à Dieu. Lik chapit 22, vèsè premye rive nan vèsè 6 la. Pa vre? Ok. La fête des pains sans levain, appelée la Pâque, approche, approchait. Les principaux sacrificateurs et les scribes cherchaient les moyens de faire mourir Jésus, car il criait le peuple, il craignait le peuple. Or, Satan entra dans Judas, se nomme Iscariot, qui était du nombre des 12. Et Judas alla s'entendre avec les principaux sacrificateurs et les chefs des gardes sur la manière de les livrer. Il fut dans la joie et ils convinrent de lui donner de l'argent. Après s'être engagé, il cherchait une occasion favorable pour les livrer Jésus à insu de la foule. Ok, kounya la, m pral chwazi èske m kapab ba w li Bib kreyòl la. À la gloire de Dieu. Donk li sou telefòn nou, e pandan byeneme frè nou yo y ap pran ti pasyans pou nou, ke frè Aimé pral li pou nou nan Kolosyen. Nan Kolosyen, ok, si n ap swiv byen, Kolosyen chapitre premye vèsè premye jiska vèsè 5 la. Wè li, Kolosyen chapitre premye, vèsè premye jiska vèsè 5. Li l pou nou, pou frè e sè nou yo kapab wè kisa Jezi Kris kapab fè. Gloire à Dieu. À Dieu soit la gloire. Tout sa m ap fè pou la glwa de Jezikri, paske Jezi li fè l pou mwen. Se mwen menm Pòl, yon moun Bondye te deside chwazi pou sèvi apot Jezikri ansanm ak Timote, frè nou, k ap ekri lèt sa a. Voye bay tout pèp Bondye ki lavil Kolòs la, k ap kenbe fèm nan lavi n ap mennen ansanm tankou frè nan Kris la. Nou mande Bondye Papa nou pou li ba nou benediksyon ak kè poze. Mwen pa janm sispann di Bondye Papa Jezi Kris Senyè nou an mèsi lè n ap lapriyè pou nou. Mwen pran nouvèl jan nou gen konfyans nan Jezikri, jan nou renmen tout moun ki fè pati pèp Bondye a. Depi premye jou yo te fè nou konnen bon nouvèl, bòn nouvèl la, ki yon mesaj ki vrè, nou te gen espwa jwenn sa Bondye sere pou nou nan syèl la. Se espwa sa a ki fè nou gen tout konfyans sa a ak tout renmen sa a nan kè nou. Ou li twòp, ou li twòp. Donk, kounye a la, e kesyon m ap poze w, èske ou kapab ekri tou? Avèk Jezi. Pandan se tan, m ap chèche Bib espanyòl la pou ou. Pa gen pwoblèm. Se kòman Bondye te vin aprann ou konn li pandan w ap di sa, epi mwen menm pou m chèche Bib espanyòl la pou ou. E fason Bondye te aprann mwen li, se Bib la mwen te fè zanmi m. Mwen te, mwen pa t konn meprize Bib mwen. M te konn, m sonje m te rete nan yon kay. Nan kay mwen te rete a, te gen plizyè jèn gason ladan l. M pa t janm kite yo maltrete Bib mwen, ni m pa t konn mete l nenpòt kote. E m te pwouve Jezikri tout respè m gen pou li atravè pawòl li. M te plis lage telefòn mwen pi lib ke Bib la. E Bib mwen, e tout kote m prale l te toujou nan men m. E se sa k fè gen anpil moun tou ki te konn pase m nan betiz. Mwen sonje e mwen gen yon pastè m te mande pou te fè, pou te ban m leson, pou te moutre m e nan Jenèz chapit premye, pou l te moutre m kòman pou m li nan fransè a, li te di m li pa gen tan. Lè l te di m li pa gen tan, e m sonje gon lè l te rive l t ap preche, l te menm voye pwen sou mwen. Bon, lè sa a, m santi se avè m li te pale, paske li te vrèman blese moun ki pa t al lekòl yo. Ki sa l te di konsa? E bon, li te di yon pakèt bagay. Li te di yon pakèt bagay e anndan mesaj li t ap preche a pou pwouve kòman lè yon moun pa konn li, e si w pa al lekòl, e si ou pa t gen yon paran ki te mete w lekòl, sa vle di pa gen mwayen menm pou Bondye fè w konn li. E youn nan bagay, aprè l te fin pale, mwen menm, mwen te mwen menm mwen te arive e arive al dan lapriyè pou m di Seyè mwen ta renmen e sa moun panse w pa ka fè a pou w fè l nan mwen. E youn nan bagay m te konn li Bib anpil, e jiskaprezan mwen toujou li Bib mwen, e m te konn wè kote 3 jèn Ebre yo, Mechak, Abèdnego, Danyèl, yo te konn, yo te nan palè wa a, e mwen wè se yo menm ki te gen plis bon konprann. Eskize m, m ap bwè ti dlo. Yo te gen plis bon konprann, men se Bondye ki te ba yo l. Epi, m te di, si Bondye fè sa pou 3 jèn Ebre yo, li kapab fè sa pou mwen tou. E lè m al gade David osi, David ki te anba raje, daprè sa Bib la pwouve de David, yo pa montre m kote David t al lekòl. Men, David s on ekriven l ye, paske m wè David ekri Som 23, yo di w anpil e Som se David ki ekri l, e m wè David te yon pwofèt, mwen di si Bondye fè sa pou David, li kapab fè sa pou mwen. Frè Aimé, ou sot li fransè, ou sot li kreyòl, kounye a mentenan nou avèk frè e sè nou yo pral wè èske ou kapab li espanyòl. Ou pap bezwen li, se nan Mateo capítulo 9 e versículo 1 hasta 4. Si chak moun kap swiv sa, se nan Matye chapitre 9, vèsè premye a 4. Donk nou pap tèlman ba l li anpil, paske sa ki nesesè la, se li. Dayè, se pa t yon tèks nou chwazi, se yon tèks mwen chwazi pou li, e l pa t konnen si se tèks sa m ta pral chwazi. Li l pou nou, pou fè moun yo wè sa Jezi Kris ka fè. Gloire à Dieu. E m ap li l pou m moutre w grandè Jezikri. E Jezikri l pa ka konpare avèk anyen. Menm si yon moun ta vle konpare Jezikri, mwen menm dan lavi m, m p ap janm ka konpare Jezikri avèk pèsòn, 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 pèsòn. Yon lòt moun w ap vini e aprè Jezikri. W ap benefisye atravè Jezi, men Jezi pa ka benefisye atravè yon moun nan lavi m parapò avèk sa Jezi fè nan lavi m. Matye chapitre 9 vèsè premye a 4. Espanyòl wi. Wi, espanyòl. Mateo capítulo 9, verso 1 hasta 4. Ok. Entonces, entrando Jesús en la barca, pasó al otro lado y vino a su ciudad. Y sucedió que le trajeron un paralítico tendido sobre una cama. Y al ver Jesús la fe de ellos, dijo al paralítico, ajá, ten ánimo, hijo, tus pecados te son perdonados. Tus pecados te son perdonados. Entonces algunos de los escribas decían dentro de sí, este blasfema. Y conociendo Jesús los pensamientos de ellos, dijo, ¿por qué pensáis mal en vuestros corazones? Donk nou bat yon gwo gwo bravo pou Jezi Kris, paske se sèl li menm ki kapab fè sa. Amèn, amèn, Donk, de tout fason, frè Aimé, si w gon mesaj espesyal, yon mesaj de konsolasyon pou anpil moun ki di ke se paske sa k fè yo bandi jodi, alò sa k fè yo viktim se paske yo pa t al lekòl, ki yon mesaj ou voye bay chak moun k ap soufri nan moman sa? Bon, mesaj mwen genyen pou m voye bay chak moun, m ap di w nan chak domèn, Lesenyè toujou pran yon grenn moun pou l ka pwouve ke se li ki toujou gen rezon. Ou menm ki konn li ou pa vle sèvi Bondye, li pral jije w atravè mwen menm ki pa t konn anyen, ke jodi a li fè sa pou mwen. E ankò, m ap fè konnen, e se pa paske w pa konn li w ka bandi, e se pa paske tou ou pa konn li ki fè lavi w ka kache. Lavi w ka kache si w pa rankontre avèk Jezi. Paske Jezi Kris se sèl pèsòn ki kapab fè sa ke manman, papa, frè, sè pa t ka fè nan lavi w, Jezi Kris kapab fè l. Mesay mwen gen pou chak moun k ap soufri, m konseye w pran Jezi Kris nan lavi w. Alelouya. Pran Jezi Kris nan lavi w, si w se yon jèn gason, kenbe kò w pwòp. Pa gade sou moun, fè levanjil dwat, e konsakre lavi w pou Jezi, e mwen kwè ke e sa ke ou pat espere Jezi ap fè l nan lavi w. Si w se yon jèn fi, kenbe kò w pwòp, si w se yon madan marye tou, kenbe kò w pwòp, si w se yon mesye marye, kenbe kò w pwòp. M pa ankouraje w pou w pa al lekòl. Si w e ou dwe al lekòl depi w gen mwayen pou w al lekòl, men si w pa al lekòl, si w fè Jezi zanmi w, menm jan l fè l pou mwen an, li kapab fè l pou ou tou, li ka fè w konn li menm jan l fè m konn li an. Mèsi ankò une fwa dèske ou te pran pasyans pou w te swiv emisyon sa avèk anpil apeti. Donk se zanmi w Pastè Jean Feder Maison, yon esklav, toujou yon esklav de Jezi Kris k ap travay, batay pou yon ekspansyon levanjil. Pa bliye like, enskri e pataje tout kontni sa yo. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Merci.